sa n te rele aparèy ideyolojik Leta yo. Ann Ayiti, tout an kriz, lekòl an kriz, Leta an kriz, legliz an kriz, laprès an kriz, e menm sa n ta rele jounen jodi a la a, lè grandèt ann Ayiti, ou pa menm ka fè yo konfyans menm pou konfye edikasyon timoun ankò. Donk, ou gen yon sosyete ki an kriz, e kriz li gen ladann nan se yon kriz ki atake estrikti fondamantal li ki se lafanmi. Lafanmi an kriz ann Ayiti. Donk, apati de la, la pwodiksyon, pwosesis pwodiksyon sitwayen an, li pa ka akouche de lòt bagay ke de sitwayen ki pa kadre avèk reyalite, oubyen, m pa ka di pa kadre, okontrè ki kadre avèk reyalite sa a, men ki pa konnen odela de reyalite sa a, gen lòt reyalite ki egziste kote nan reyalite sa yo, li kapab pi byen. Donk, le citoyen haïtien, celui qui est haïtien, paske m pa t, fò m pa t di sitwayen paske moun yo dezangaje yo, celui qui est haïtien aujourd'hui, enben, se yon moun ki pa egzijan. Li jis ap viv o kotidyen paske li jis bezwen manje, enben li chache manje, depi li jwenn manje a, l alèz. Se rezon sa k fè yon nèg ka ba yon moun 1000 goud jounen jodi a pou al vote nan yon eleksyon. Men yon moun ki konsekan, ki konsyan, ki konprann reyalite l ap viv la, ki konprann anje entènasyono, nasyono e anviwònmanto, jan n ap pale la, Marcel, moun sa p ap pran 1000 goud nan men w pou l al vote w. Sitwayen ki egzijan, lè w vin prezante l ajenda politik ou nan yon peryòd de kanpay, l ap di w kijan w konprann anviwònman an. Paske anviwònman ki se yon eleman fondamantal, Si w pa ka adrese l ou menm kòm lidè, enben ki jan m pral viv nan dizan, nan kenzan, ki jan pitit mwen pral viv la? Donk, fòk nou ale vè la construction de nouveaux projets haïtiens ki teni kont de reyalite entènasyonal la. E pa entènasyonal la k ap vin enpoze nou li, men n ap teni kont de reyalite a paske nou pa ka viv an vaz klo pou n ka rive nan pwodiksyon yon lòt modèl sitwayen, yon sitwayen ki konsyan de reyalite l ap viv, yon sitwayen ki mare kòd lonbrik li avèk peyi l ap viv ladann nan, pou l angaje l pou li, pou l fè ke peyi sa a, li pran vwa pwogrè avèk devlopman dirab jan n ap pale a. Excellent. Alors, dernière question, cette fois-ci, Lionel, c'est par rapport à motosiklèt ki anvayi peyi a. Èske gon etid ki fèt, pa egzanp, an patikilye o nivo de Colvert, sur enpak anviwònmantal motosiklèt sa yo, des petits moteurs k ap degaje monoksid de kabòn nan lè la? Èske gon etid ki fèt, non sèlman o nivo de Colvert, men èske sosyete a konsyan de danje ke sa reprezante, puiske li de pli an pli devni yon mòd danplwa, sa vle di, se anplwa ke yon jèn gason chwazi pou l fè, nèg la sòti nan inivèsite, l al kondwi moto, e nou wè Leta a pa di anyen, donk se sosyete sivil la k pou di yon bagay. Moman, verite. M ap onèt avè w, Marcel, Colvert pa gen mwayen pou l ta fè yon etid sou sa, pou l ta gade an tèm d'emisyon de gaz à effet de serre, kisa motosiklèt yo reprezante jounen jodi a anndan peyi Dayiti. Colvert pa gen mwayen sa. Dayè, Colvert se yon asosyasyon ki bay tèt li pou misyon pou l pa fè pwojè. Pou n pa fè pwojè, pou n ka gen lalwa bouch nou lè pou n denonse yon bagay, pou n ka denonse l. Donk, ou pa fè pwojè paske ou pa vle al soumèt pwojè a de moun pou yo brime nou. Se petèt sa. Men, wi, men ou kapab genyen. Non, men pandan w ap pale avè m nan la, Lionel, si genyen de, paske m panse ke gen de moun ki gen kòb nan peyi a ki konsyan, se jis ke yo poko jwenn espas. Men si w gen de moun ki konsyan, ki sansibilize pa pwoblèm anviwònman an, e ki ou fin pale la, ki rele Colvert, ki di ke m ap finanse yon etid pou nou fè sou enpak anviwònmantal ke motosiklèt yo genyen, m pa kwè w ap di non. Lè sa, non, nou pa ka di non. Enben, se sa. Donk, ou pa ka di ke nou pa fè pwojè. Non, nou pa fè pwojè. Ou pa pral soumèt pwojè a de zòm politik ki pral enpoze w yon ajanda pa la swit. Se sa pou w di m. Non, Colvert gen de travay entèn ke l fè, li menm pa rapò avèk minimòm ke nou gen nan men nou. Men nou pa fè pwojè paske jan nou di w la Marcel, nou pa vle al voye bòl ble bay pèsonn moun. Paske nèg isit toujou panse lè w antre nan lojik pwojè se de nèg ki bezwen vin fè kou, ki vin fè kòb. Colvert pa nan sa l enskri tèt li. Nou menm nou wè gen yon bezwen nan sosyete a pa rapò avèk yon pawòl ki marjinalize pandan se tan se pawòl fondamantal pou popilasyon an. Donk nou deside n ap angaje nou la pou n ba yon kout men paske la kesyon nan anviwònmantal atravè lemond li gen yon sèl labèl se angajman li ye. Donk, pou vini avèk kesyon moto ou t ap pale de li a, Marcel, moto yo reponn a yon bezwen. Se enkapasite Leta avèk elit yo, enben, pou ofri sa n ta rele yon sistèm transpò ki modènize. Wi, men menm lè l reponn a yon bezwen, nenpòt ki sa k reponn a yon bezwen nan sosyete, fòk gen yon analiz de kou anviwònmantal ou otre, e sanitè e otre ki fèt tou. Paske fòk gen yon ekilib. Ou dakò ansanm avè m? Sa se wòl Leta, se wòl ministè anviwònman, se wòl IHSI pou bay done sa yo. Dayè, m pral di w yon bagay ki klè, pa gen anpil done, pa gen anpil enstitisyon k ap pwodui done sou anviwònman ann Ayiti. Se rarman sa ka rive nan yon etid kòmande swa sou agrikilti oubyen yon lòt domèn ki pi prive, jan Péguy t ap pale talè a la, tankou sou lapolitik. Epi, anviwònman tou pase ladan l. Pa egzanp, youn nan gwo rapò n gen fèt sou kesyon anviwònmantal, men se yon bagay ministè ekonomi ak finans te fè ansanm avèk ministè de lagrikilti epi anviwònman tou pase ladan l, yo tou gade pwoblèm dlo ki ka gen nan peyi a disi a 2080, paske moun ka rive ann Ayiti nan yon nivo pa ka jwenn dlo malgre wè n gen tout rivyè sa yo. Enben, anviwònman vin tou pase ladan l. Se te an 2016. Men se pa paske nèg yo te vle fè yon etid vre sou kesyon anviwònmantal. Jeneralman, papye k pwodui sou anviwònman ann Ayiti, Marcel, ni mwen ni ou nou konn sa. Se bagay nèg ap fè sou baz gon kòb la, epi y ap pran kòb la, epi yo chita, yo diskite bò vè diven, kèk vè diven avè l, epi kòb la fin evakye, epi etid la antre anndan tiwa nèg, men yo pa pibliye yo. Ou vle pale de sa k pase avèk kòb yo tou, se sa? Li klè, li klè. Dayè ou wè li, lè nou pral nan konferans entènasyonal yo, nou pa janm gen twòp bagay pou n al prezante bay lòt nasyon. Nou pa janm gen anyen. Dayè se youn nan rezon tou k fè n pa janm antre kòb nou. E youn nan bagay ke w ka pa konnen, Marcel, gon seri de fon ki disponib sou le plan entènasyonal pou moun ki gen pwoblèm anviwònmantal sa yo. Men Ayiti pa janm ka absòbe sa yo mete a dispozisyon yo non. Se paske gon yon refi jisteman de panse anviwònman anndan peyi a. Chak fwa nèg yo wè kòb la pa pou yo imajine yon bagay, yo pran yon bagay ladan l. Men ofinal pa janm gen anyen twò serye ke blan ka pran nou oserye ladan l pou yo eseye jisteman akonpanye nou pou nou vin, jan nou di a, amelyore kad anviwònmantal peyi a. Donk mwen menm se vè sa m vle ale. Sèt istwa de motosiklèt, mwen m di w ke l reponn a yon bezwen. Dayè ann Ayiti, jan Ayiti ye la jounen jodi a la, aprè 5 è di swa, prèske pa gen transpò an komen menm nan kapital la Pòtoprens. Se pa motosiklèt, vil la fèmen. Nou pa ka bay tèt nou manti sa. Si yon nèg pa gen machin prive aprè 5 è di swa, se pa moto w pran, vil la fèmen nan men w. Donk li reponn a yon bezwen e se byen domaj pandan ke sosyete a li menm l ap bouje, men w rann ou kont ke Leta li menm li pa reyaji pou l regile mitasyon ki nan sosyete a. Pegi ki se moun ki fè dwa menm jan avèk mwen, li kapab di w sa. Ki dènye fwa Konsèy dè minis lan pran yon rezolisyon sou kesyon anviwònmantal ann Ayiti? Ki dènye fwa le Parlement chita l reflechi sou yon tèks de lwa sou kesyon anviwònmantal yo ann Ayiti? Men, mwen menm, de mémoire de journaliste, m poko janm konnen non, alòske m fè prèske 10 an akredite anndan palman an, ke m te janm te li yon tèks de lwa ke te pran sou kesyon anviwònmantal ann Ayiti non. Konprann byen! Lè w pran Konsèy dè minis lan, gade mesye Jouthe la, jounen jodi a k premye minis. Men se yon ansyen minis anviwònman. Depi lè mesye Jouthe premye minis lan, nan peyi sa ki gen ijans anviwònmantal an tout matyè la, Marcel, Se ayè wi pandan jounen mondyal anviwònman l resi soti yon kominike wi sou kesyon anviwònmantal. Donk lanviwònman li pa preyokipasyon lèzilip e se youn nan rezon ki fè nan batay pa m nan m bezwen vwa Marcel, m bezwen vwa Peguy, m bezwen vwa tout moun ki konsyan anndan peyi a pou pote pwoblèm anviwònmantal yo o premye plan, pou fè presyon sou otorite yo avèk elit sa yo ki sispann kwè anndan peyi sa, ki sispann pran peyi a. Jan m ta di a la, pou yon peyi kot moun ka viv ladan l, enben pou nou fè moun sa yo antre anndan dinamik lan, poze pwoblèm serye ke popilasyon an li menm l ap konfwonte chak jou, pou wè ki jan n ka pote amelyorasyon nan fason moun ap viv anndan peyi sa, paske jan moun ap viv la, yo pa ka kontinye viv konsa ankò, Marcel. Excellent. Merci infiniment, Lionel Edouard. M konnen Peggy kontan paske m di w mèsi enfiniman. Merci beaucoup. Wi, misye, se enfiniman. Li merite l. Li merite l. Dakò. Lionel, merci beaucoup. Li merite l. À la prochaine, Lionel. Mèsi Marcel, mèsi Peggy. Ede m kontinye fè pledwaye a pou pawòl anviwònman rive pi lwen. Très bien. Voilà. Merci beaucoup à Lionel Edouard. Madam, mesye, ou wè kesyon anviwònman an. Mwen, m panse ke gon seri de bagay m te gen dwa abòde avèk Lionel. M te vle plis ale nan kesyon ke w wè m poze yo la, men se sur ke mòn lopital, pwoblèm dlo ke nou pa genyen. Samdi, si Dye ve, m pwomèt nou ke m pral fè pale yon enjenyè ki ap travay nan kesyon dlo nan peyi a pou nou wè Ki katastwòf ki anonse peyi Dayiti, sous nou yo k ap tari. Donk, moun yo ap jwa peyi a la, yo panse se yon blag, men se yon peyi k ap fini nan men nou. Epi nou chita n ap fè deba politik ki, fòk politik la pwodui de rezilta sou chanjman vi popilasyon an. Nou pral jwenn pwofesè Maxo Noël ki ansanm avèk nou la. Pwofesè Maxo Noël, ou la? Oh, ah, Si n pa jwenn li, an nou pran jij Dalexis k deja sou liy nan. Ah, wè, wè, wè. Majistra Michel Dalexis. Kounye a, nou pral trans. E se sa, e m ap raple w se prezidan asosyasyon jij de pè nan peyi an. E w an dirèk nan moman verite, nou konnen te gen yon arè de travay. Dabò mwen salye w e mèsi paske w reponn a envitasyon m nan moman verite jodi a. Bon, mwen ap salye ou menm Peguy Jean, m salye tout panèl la, m salye staff teknik Radio Signal, e m salye tou tout popilasyon ayisyèn nan k ap koute radyo a atravè peyi a e atravè lemond, e patikilyèman m salye tou lè jij de pè de la Repiblik e tou lè zotre majistra e dè zotre enstans. Trè byen. Alò, kisa ki motive mouvman grèv sa a o nivo de la jistis de pè? La justice de paix se, bon, se, c'est une justice de proximité e ki vrèman enpòtan pou kominote yo, pou peyizan yo. Nou boukle yon semèn de grèv, objektif la se te kisa? Objektif la se kisa? Objektif la se ke se meyè trètman tout majistra de pè yo t ap mande, meyè kondisyon de travay, paske. An 2010, lè yo te aplike lwa 2007 la, pou te kreye CSPJ, pou te ba nou ajisteman de salè, salè nou, jij de pè a te nan 1000 dola ameriken. Aktyèlman, jij de pè ap touche 350 dola ameriken. Donk, ou konprann ke tout jij de pè yo vin nan yon povrete ekstrèm. Dezyèm bagay, pou gen amelyorasyon de kondisyon de trètman, pou gen amelyorasyon nan trètman nou, men fòk gen yon bidjè ki reponn a sa. Donk, se nan sans sa nou te mande pou yo revize, pou yo bay CSPJ yon meyè yon meyè alokasyon bidjetè pou pèmèt li kab onore obligasyon l anvè lè majistra. E answit, lòt pwoblèm ki genyen nan jistis la, se ke lè tribino de pè son loje dan dè todi, dan dè chomyè, dan dè petit mezon, dan dè petit chanb. Donk, dan se sans, nou estime ke nou pa nan kondisyon pou nou travay de fason diy. Nan sans sa, nou mande ke le ministè la jistis rapatriye o CSPJ le bidjè denvestisman de la jistis. Donk, se yon bidjè ki la pou konstwi tribinal, pou repare lè tribino, men bidjè sa a pa janm fè anyen vrèman, nou konstate li pa janm fè anyen nan jistis la. Nou vle ke Leta pèmèt ke CSPJ dispoze de se bidjè pou pèmèt li konstwi tribinal yo, pou pèmèt li repare sa k merite repare. Donk, mwen menm k ap pale w la, prezidan asosyasyon jij de pè yo, tribinal m ap fonksyone a se yon kay Leta lwe, yon chanm kay yo lwe. Sou 10 an mwen gen nan chanm kay sa a, se yon sèl ane Leta peye, se chak jou mèt kay la ap vin joure m, ap mande m retire kò m nan kay li, ba l kay li. Donk, nan sans sa, nou pa kapab kontinye ap fonksyone nan sè kondisyon. Men, Majistra D'Alexis, alò sa ki etone m, se ke mwen pa wè CSPJ vrèman, se tankou m ta di w sa n ap pale la, CSPJ pa twò enterese. Paske il y a le président du CSPJ et de la Cour de cassation est le chef du pouvoir judiciaire. Donc, en tant que chef de pouvoir, il aurait pu s'asseoir avec le pouvoir exécutif, étant donné actuellement nou pratikman pa gen parlement, pou ke li fè pledwaye sa, fè revandikasyon sa pase. Kisa ki eksplike ke se nou menm, majistra, ki oblije charye kesyon an? Anpil, anpil de fwa konn gen chita sa yo deja, nou konnen konn gen chita sa yo deja, men le pli souvan yo konn pafwa 1, yo konn pa aksepte chita avè yo, nan lè objektif la yo deja konnen nan ki objektif yo vle chita avè yo, pafwa yo pa chita avè yo, dezyèm fwa yo konn chita avè yo se woule yo woule yo. Donk, se sa k fè, se sa, yo konn woule yo plizyè fwa, yo chita avè yo, yo woule yo. Donk se sa k fè nou menm nou oblije frape pye nou pou otorite o pli wo nivo de leta tande. Donk nou menm nou pa ka sipòte sitiyasyon sa ankò. Donk nan yon semèn de grèv, pa de feedback de la part des autorités. Men genyen bidjè a ki fenk apwouve la e an konsèy dè minis ki a mwen de 24 è. Èske nou voye je sou montan ki alwe o CSPJ? Non, se la menm choz, la menm sitiyasyon, rien n'a changé. Ok. Rien n'a changé. Rien n'a changé. E lendi n ap reprann travay, se sa? Non, lendi grèv ilimite, n ap deklare grèv nan ilimite dan lè 183 tribinaux de paix de la République. Se grèv pi rèd. Moman verite. Se sa, men nou pa panse a jistisyab yo ki ap penalize pa mezi ekstrèm sa? Sa fè nou mal anpil, sa fè nou mal anpil, men nou mande yo tou pou yo konprann. Se sa k fè nou fè entèvansyon nan laprès pou pèmèt ke jistisyab yo konprann sitiyasyon an. Se pa, nou pa gen pwoblèm ak jistisyab yo non, men yo menm tou yo fèt pou konprann ke se pitit jistisyab yo nou ye, se vwazen yo nou ye, se zanmi nou yo, se menm kote n ap viv avè yo. Donk, yo menm tou yo konprann nou pa nan yon sitiyasyon pou nou ka t ap kapab travay. Yo wè nan ki kay nou resevwa yo kòm biwo, yo wè sak biwo nou, yo wè sa. Se tout tan y ap plenyen pou sa tou. Yo wè nan ki kote yo met, Leta mete nou pou n travay. Sa vle di Leta pa bezwen lajistis jan yo mete jistis la pou l travay la. Donk, nou vle ke lajistis gen valè l dwe genyen nan tout sosyete demokratik. Donk, lajistis se sa k pou pèmèt devlopman fèt nan tout peyi. Men nou menm, kan nou meprize jistis la, kan jistis la li pa endepandan, kan jistis la pa gen mwayen pou l fonksyone, pa ka bay rezilta, enben, yo di w peyi sa a se yon peyi ki pa gen jistis, enben, okenn moun p ap vle vin envesti ladan l. Donk, nan sans sa a, fòk Leta bay jistis la valè l dwe genyen, fòk pouvwa jidisyè a vin yon pouvwa endepandan, epi.